Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight and Delight Ministries, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans a Bondye ki restore tout bagay. Jodi an se lendi, jou restorasyon fizik ak pèsonèl nou. Jodi a nou pral aprann nan lavi Eli, yon pwofèt ki te fè eksperyans youn nan pi gwo viktwa lavi l, men ki te vin bouke, dekouraje epi depase anba chay lavi a. Kidonk, kèlkeswa kote w ye jodi a, pran yon gwo souf, lage tout chay ou yo nan men Bondye, epi ann repoze n ansanm ansanm nan prezans Bondye ki konn retabli a. Vèsè prensipal nou pou jodi a, nou jwenn li nan 1 Wa chapit 19, vèsè 5 e 6. Lè sa a, li kouche anba pyebwa a epi li dòmi. Men yon zanj manyen l epi l di l, Leve, manje. Anpil moun sanble fò sou deyò. Yo kontinye sèvi, yo kontinye travay, yo kontinye pran swen lòt moun, yo kontinye pote responsablite yo, men anba sifas la, yo bouke. Pa sèlman fizikman, men emosyonèlman tou, mantalman e sesi espirityèlman. E pafwa fatig la vin tèlman nòmal ke moun pa menm rann yo kont kijan yo vrèman bouke. Eli te fèk fin yon gwo viktwa sou mòn Kamèl. Men kèk tan apre sa, li te dekouraje epi l te fin bouke nèt. Li te chita anba yon pyebwa epi l te mande Bondye kite l mouri. Sa ki te ekstraòdinè nan istwa sa a, se fason Bondye te reponn Eli. Bondye pa t kòmanse ak koreksyon, Bondye te kòmanse ak swen. Li te ba l repo, li te ba l manje, li te ba l renouvèlman, li te restore l. Se sèlman apre sa Bondye te ba li yon lòt direksyon, yon lòt assignment, yon lòt tach pou l kontinye fè travay. Sa se mizèrikòd, sa se espwa. Anpil moun mande Bondye kisa mwen dwe fè apre sa? Pandan Bondye ka ap mande w èske w pran repo? Pafwa nou pa manke vizyon non, nou manke fòs. Pafwa nou pa manke objektif oubyen plan, nou manke restorasyon, renouvèlman. Eli anseye nou ke espwa souvan kòmanse lè nou kite Bondye retabli sa ki fin vide nan nou an. Seyè a konprann limit nou, li wè fatig nou, epi l pran swen pou li restore nou. Kesyon pou refleksyon jodi a, ki zòn nan lavi w ki santi l fatige, bouke oswa bezwen renouvèlman Bondye jodi a? An nou priye fanmi m. Jewova Rafa nou, Seyè ki geri nou an, nou renmen w, nou egzalte w, nou di toute la gloire est à toi et à toi seul. Nou onore w jodi a kòm Bondye ki retabli moun ki bouke yo epi ki bay fòs ak moun ki febli yo. Pawòl ou deklare nan Sòm 23, le verset 3, li renouvle nanm mwen, li mennen mwen sou bon chemen pou glwa li. Nou fè louwanj ou paske ou pran swen pèp ou a. Ou konprann limit nou. Ou wè batay nou yo. Ou konnen sa n ap pote an silans. Epi konpasyon w pa janm fini. Mèsi, ou pa sèlman enterese nan sa nou fè, ou enterese nan sa nou ye. Alon bon papa, alon bon Bondye w ye, Seyè. Mèsi. Paske ou pa sèlman ban nou travay, ban nou direksyon, ban nou fòs tou pou n mache, Seyè. Ou renouvle fòs nou. Mèsi, ou pa sèlman rele nou pou nou sèvi, ou pran tan pou retabli nou, Seyè. Papa fidèl nou, aprann nou resevwa swen avèk imilite. Aprann nou rekonèt lè nou bezwen repo, renouvèlman avèk restorasyon. Padone nou pou fwa nou te eseye fè tout bagay nan pwòp fòs nou. Padone nou pou fwa nou te neglije repo ke ou te ban nou. Padone nou pou fwa nou te panse nou dwe toujou fò. Ban nou sajès non, Seyè, pou nou pran swen kò nou plis. Ban nou sajès non, Seyè, pou nou pran swen lespri nou plis. Ban nou sajès non, Seyè, pou nou pran swen nanm nou plis. Ede nou sonje ke espwa souvan kòmanse avèk repo ak renouvèlman. Bondye Trèwo nan, vide fòs ak gerizon ak renouvèlman sou chak oditè nou yo, avèk tout fanmi yo, kominote yo, Seyè. Retabli fòs yo, retabli enèji yo, lapè yo, espwa yo, andirans yo. Papa, ranpli yo ankò kote yo santi yo bouke, kote yo santi yo febli. Ranfòse yo kote yo santi yo fèb. Relve yo kote yo santi yo vle kite sa, Seyè. Nou priye pou tout fanmi, nou priye pou tout jèn, nou priye pou tout lidè, granparan, nou priye pou chak koup. Nou priye, Seyè, pou moun yo sitou k ap pran swen malad. Nou pote tout dosye yo devan w, Seyè. Tanpri, Papa, bay yon touche non. Gen moun k ap tann yon touche emosyonèlman nan men w, k ap tann restorasyon mantalman. Anpil moun ap soufri, Seyè, avèk pwoblèm depresyon, Papa. Seyè, se ou menm ki konn geri e n ap tann ou, wi, Papa. Tanpri, pase nan lopital yo, pase nan klinik yo, pase nan sant reyabilitasyon yo, Seyè. Beni doktè yo, Papa, e enfimyè yo, asistan yo, Seyè, terapis yo, Papa. Seyè, tanpri, tanpri, manifeste glwa w, Seyè. Se ou menm ki konn geri tout bon, Seyè. Tanpri, Papa, fè sa non, fè sa avèk pwisans ou e pou glwa w, e n va toujou kontinyèlman ap fè aksyon de gras pou ou, Seyè. E Papa, nou repanti de peche nou yo, de fot nou yo, de kilpabilite nou yo. Papa, ki gen anpil mizèrikòd la, padone n pou fwa n eseye pote chay nou yo pou kont nou. Anpil fwa n konte sèlman sou pwòp fòs nou oubyen sou lòt moun. O, pafwa nou inyore siy fatig yo, Seyè. M konnen sa te rive m, Papa. M te tonbe nan yon depresyon ki te trè, trè di, Seyè. E mèsi ou te restore m. E m konnen w ap restore lòt moun tou, Seyè. M konnen w ap fè sa pou glwa w, Papa. O, Seyè, lè nou te inyore siy strès yo, lè nou te inyore, ebyen, e jan nou epwize, Seyè, tanpri, Papa, padone nou, padone nou pou fwa nou te panse nou dwe toujou gen fòs, nou dwe toujou yon ewo sipèb, Seyè. Pa gen nou youn ki ewo vrèman, Seyè. Se sèlman yon moun nou ye, e se ou menm ki kenbe souf la, Seyè. Aprann nou, Papa, pou nou enb e pou nou chèche èd nan men w, Seyè. E ban nou moun tou kote nou ka pale de pwoblèm k ap fatige nou, Seyè, ki ka priye avè n, ki ka ankouraje nou, Seyè. Paske ou se yon Bondye de tout resous, se ou menm ki sous la. E Seyè, nou mete konfyans nou, wi, nan ou menm, Papa. Ede n pou nou asire e reyasire konfyans nou nan ou menm, Bondye vanyan nan. Jodi a nou mete, ebyen, tout konfyans nou nan ou, Seyè, paske ou se yon Bondye ki toujou disponib pou tande nou. O, nou ba ou tout glwa yo. Pawòl ou deklare nan Ezayi 40, vèsè 29, li bay fòs a moun ki fèb yo, li ogmante pouvwa moun ki san fòs yo. O, nou di w mèsi, Seyè. Nou ka toujou konte sou ou. Nou rejwi ak tout oditè yo, paske ou se yon Bondye, ebyen, ki toujou pran swen pitit ou yo. Nou rejwi paske ou toujou bay fòs. Nou rejwi paske ou toujou pote, ebyen, renouvèlman e restorasyon. Nou rejwi paske espwa nou toujou nan ou menm. Nan non pwisan Jezi Kris nou priye w. Amèn. Leson pou jodi an, espwa souvan kòmanse avèk repo, avèk renouvèlman. Sonje Eli, Bondye pa t fè l wont paske l te bouke. Bondye pa t kondane l paske l te dekouraje. Bondye pa t repwoche Eli non, paske l te vin fèb, li te febli. Bondye te pran swen l, li te fè l repoze, li te ba l manje, li te renouvle fòs li. Ou wè? Epi apre sa, li te ba l nouvo direksyon, nouvo tach pou l akonpli. Sa se kè Bondye. Bondye konprann, wi, zanmi m, fanmi m, lè nou bouke. Bondye konprann lè n santi nou yon jan gade non, n vle kite sa. Bondye konprann lè lavi a vin yon jan lou pou nou. Epi l toujou pare pou li restore nou. Petèt ou pli fatige pase sa w panse. Petèt ou kontinye ap avanse pandan fòs ou vle diminye. Petèt ou bezwen sispann pou yon ti moman epi kite Bondye renouvle w. Pa santi w koupab paske w bezwen repo non, zanmi m yo. Pa santi w fèb paske ou bezwen èd Bondye. Mizèrikòd Bondye toujou rankontre nou nan kote nou pli fèb yo. Anvan nou kite jodi a, si w pa sèten ou gen yon relasyon pèsonèl avèk Jezi Kris, kote pou ka gen aksè, apwobasyon, asirans nan Bondye, kote Bondye ap vin Bondye w, votre Dieu. Amèn. Bondye ki retabli a, se li menm wi ki ka sove w. Men, li bay lòd yo, li bay enstriksyon yo, fò nou resevwa Jezi Kris kòm sovè pèsonèl nou, epi pou n ka gen aksè avèk Lepè. E paske Jezi Kris, ebyen, li te mouri pou nou, se pou nou li te mouri, pou n ka gen aksè a Papa a, kote n pa bezwen pral pote bèf, pral pote sakrifis, nou anba gras la. Donk, depi nou resevwa, menm jan Women 10, vèsè 9 di nou, depi nou konfese Jezi Kris kòm Seyè pèsonèl nou, epi nou kwè nan kè n ke l te leve sòti vivan nan lanmò, nou va sove, wi. Vire vin jwenn jodi, vin jwenn Jezi Kris jodi a non, zanmi m, si w panko fè sa. Mete konfyans ou nan li jodi a non. Resevwa kado delivrans lan pa lafwa. Si w vle mete lafwa w nan Jezi jodi a, ou vle resevwa Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou, priye lapriyè senp sa a. W ap repete apre m: Seyè Jezi, mwen vin devan w jodi a, jan m ye a. Mwen kwè ou te mouri pou peche m yo, epi ou te leve sòti vivan. Tanpri padone m, sove m, epi retabli mwen. Mwen mete lafwa mwen nan ou kòm Seyè ak Sovè m. Ranpli mwen ak Sentespri w epi ede mwen swiv ou tout jou lavi m. Mèsi paske w renmen mwen. Mèsi paske w sove mwen. Nan non Jezi Kris mwen priye w. Amèn. Si w te priye lapriyè sa avèk tout kè, byenveni nan fanmi Bondye epi mè felisitasyon zanmi m. Syèl la ap rejwi epi n ap rejwi avè w tou. Vwayaj restorasyon w fenk kòmanse. Ebyen, tout fanmi e The Light and the Light Ministry sonje nou gen yon responsablite pou nou pataje bòn nouvèl, pou nou pataje ankourajman, devosyon sa yo, ankouraje lòt abòne pou n fè yon fòs kote n ap priye Bondye nenpòt lè, pa vre? Epi ansanm ansanm. Donk, tanpri, petèt yon moun bezwen repo, petèt yon moun bezwen sonje ke Bondye wè fatig li epi li pran swen l. Petèt yon moun bezwen tande pawòl sa a. Bondye pa fache kont ou paske w bouke, li vle ou retabli. Pataje devosyon sa a non, ankouraje lòt abòne. Kite Bondye sèvi avèk mesaj sa jodi a, ankourajman sa pou pòte espwa, fòs ak restorasyon nan lavi yon lòt moun. Ke Bondye beni w. Wi, bonè ak favè Bondye ap akonpaye nou tout jou lavi n, epi n ap rete nan kay Seyè a pou toutan. Sonje byen, fanmi m yo, nou sèvi yon Bondye ki restore, ki konn restore, ki deja restore, k ap kontinye restore. Amèn. n ap avanse konsa de gras rive nan pi gran glwa Seyè a. À la prochaine.